Zòt menm. Ya yon nouvèl m te pase ba yo la papa, yon nouvèl m te pase ba yo la frè m. M wè w pa al nan boul la, m tande yon bagay k ap pale nan foutbòl la baz, nan boul la nèg yo ap pale yon pawòl. E nan bouch blòdò m ye, nan bouch moun m tande w gen fanm gwòs ou pral mare baz. Nan bouch moun m tande, poko chè vini vini, nan bouch moun m tande w gen fanm gwòs ou pral mare fò tande pawòl yo baz. M pa konnen anyen menm. Nan bouch moun m tande w gen fanm gwòs ou pral mare baz. Kisa m tande l ap di la? Kisa m tande, kisa m tande zanmi w ap di la? Bon, li pral misye pral marye, li gen fanm gwòs li pral marye. Piga m ap kite w ansanm avèk fanm ou, tande. Yo ta pou nou, ki kaka sa w fè la menm? Gad figi misye, men ki kaka sa misye fè la menm? Kou pou kou, Bondye ri sa, kounya e satan k ap ri l kolòn. M ale, m kite w m ale. Mesye, humm, e sa Fod fè m? Fod te gen mennaj li li ta pral marye, epitou li di m konsa li pa gen moun. Kòm m te ansanm avèk Tòpril, Tòpril te mande m padon, m pral eseye jwenn ansanm avèk Tòpril, m pral ba Tòpril yon bil, m pral ba l yon bil m wè si m te ka bon sou li. Antoulèka, ban m fè yon leve mwen m al jwenn si m wè Tòpril bò lakay li a kote m konn wè ansanm avè l la. Shit man, strès mwen map jere la. Mwen menm nan menm trankil mwen pou kont mwen, strès mwen map jere. M pa bezwen kenn vye fo zanmi menm. Yon ekip blòdè, yo fòkè anpil man, nèg yo just fòkè ou konnen an man. Pa gen dwa kòmsi m ta di w nan trip ansanm avèk kenn nèg. Nèg yo just fòkè man. Wè sa m vle di w lan, nèg yo fòkè man. Ya Fod Fod! Sa k gen la baz? Pa sa moun. Ya men nou pa pran lame an baz. E pou te ka pa banm nan biyè a fò pa pran lame an. Sa k gen la menm blòd? Aprè tout pil tenten sa w te fin di an men ou mande m kòm ou gen kè w mande m kòman m te fini ansanm avèk manzè men. A monchè sa pa anyen monchè, e pa blòdè m ou ye kolòn. E pa blòdè m ou ye baz. Men sa k rele blòdè a men e de jan de manti sa w chwazi fè sou mwen men. Yo men m pa bay manti baz, m pale reyèl, m pa bay manti. Ban m di w kon, imajine w, e mwen ou te di, e mwen ou te di fanm nan malèt la baz. Paske w manke konprann men ou se yon enbesil nan sans sa monchè. Paske m te bezwen gen moun nan men. M bezwen gen fanm nan men. M just di konsa fanm nan malad men. A monchè mwen men paske m bezwen genyen l tou. Ki fè w ba l manti ou di konsa o wi, m gen fanm ansent, m pral marye tou sa. A monchè, e si w pa gen fanm ansent la vre? A monchè men, gen kèk manti nèt lan fò w pa chwazi bay men. Kòman w santi w men? A m pa santi m bon, m santi m gason kounya m santi m djanm baz. E vre? M santi m djanm. E men yo men, gade non, baz m pa ret sou ou non men. E pa de jan de nèg sa yo m fonksyone a men. M pap ka zanmi w men. M pap ka nan pale ansanm avè w. E men ok baz men, kòm e avè w m nan kont la e pa byè a. Yeah, ou mèt fè rès la. Se avèk byè a m t ap gen kont la. Sa ap joure m kareman. Lè l te blo m nan m te fache. M ap toujou ka bwè byè m. Toujou ka bwè byè m baz. Paske se pa byè a m gen nan kont la. Bonswa Jean-Pierre. Oh, bonswa Faby, kijan w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm, kote w ap rive la? Bon, okontrè, e ou menm m ap chèche la, paske mwen gen kèk jou m pa wè w. M bezwen w. Ah, konnen m la. Aprè tout sa k te pase, m poze m. Yon pwoblèm ou genyen wi tanpri. Ki pwoblèm ou genyen? Ou konnen, yon kòb m bezwen pou m achte yon bagay men l manke, m te pase fè ti chèche la m wè si w te ka ban mwen ladan l, m pa konnen si sa ap deranje w. Oh, sa pap deranje m nan men m pa sòti avè l la paske m pa konn si l t ap kontan avè m. M panse pita la nou n ap pran randevou. Bò kilè konsa m ka pase kote w? Ou ka pase bò sizè oubyen senkè oubyen sizè. Tanpri, m konte sou ou wi. Wè, pèche, m di w wi. N ap kwaze, men kote n ap kwaze pou nou pa rankontre? E ou menm ki konnen, men m ap jwenn ou la oubyen w ap tcheke m bò lakay la? Non, m ap tcheke w bò lakay ou a. Pinga w ban m manti non. Non, m p ap ba w manti. Ebyen ok, dakò. M ale, m pa rete. Ebyen ok cheri. O Fod, sa k gen la baz? Toujou ap pran byè la, menm pou bay nou kolòn. Monchè, men misye fè m pa swaf mesye. A monchè, pa blòdè moun baz. Se patnè m ou ye tou, wi, fè m di w fè m pa swaf men. Yo men, ou pa konn bon anyen baz, m di w konsa baz. Ou wè lè nou te fin pale, ou te leve w ale a, pandan w ale a menm m wè Faby baz. Sa k pase menm? M wè Faby, manzè mande m yon kòb la baz. M pa wè kijan m pral bay misye manzè kòb la. Men m gon sèl 10 000 pèso. M pa wè kijan m te pral tout 10 000 pèso a e m poko manje. Baz, m pa wè kijan m pral ba li la. E si m ba li, li p ap pot monnen ban mwen. E sa k rèd la. Ebyen ou konnen men, ou si l tout fwa l fouye w, sere lajan sou mwen, si tout fwa l fouye w. Baz, kenbe mwen kolòn. Konnen moun sa menm, on kadè yo fouye moun. On bèl ide m ba ou a wi men. M ba l sere lajan sa la kolòn. Li mèt fè sa l vle l p ap jwenn li baz. Kote m sere la papa. Konnen l ap fouye men nan pòch mwen, l ap gad la yo, l ap gade m fin di m pa gen, m pa gen. M tranble dan. Ebyen m pa rete non men, e li, e li m pral kwaze la lòt bò a la. Mwen pa gen cho non baz. Ok m kite w wi men. N ap kwaze. M resi pa pran ti biyo la, m resi pa pran ti biyo la. Ah mafya. Ma vle ou pa m pral bo Tòpoul kanmenm. M ap swiv misye monchè. Bonswa Tanpri. Bonswa fanmi. Kote m ta prale la wi. Ou konnen m te gen yon randevou ansanm avè w. Ah, ou pa fè bagay la? Sa, m dezole cheri, m pa jwenn li non. Sa k pase? Paske m t ap tcheke m nan men moun, m pa jwenn li, m pa jwenn li. Shit, man. Tout espwa m te boule sou ou wi. Ah bon, e pa fòt mwen paske m te gen nan men moun, m t al dèl nan men moun nan, men m pa jwenn moun nan, e sa k fè sa. Ah. M pa ka. Ou ta rele m nan telefòn tou wi, si w te konnen ou pa t ap jwenn li, poukisa w oblije fè m rete ap tann ou? Paske m panse m t ap jwenn li, e lè fini ou te di w t ap vin kote m. Ah, tout espwa. Bonswa Faby. Bonswa Fod. Kòman w ye? Byen, ou menm? Anfòm? Anfòm. Dakò. Ah, e sa m di w la, m pa t jwenn li, m pa ka jwenn li. Ebyen, antouka, tout espwa m e sou ou. Ou ta rele m nan telefòn, ou ta di m sa k ap fèt. Non, e pa fòt mwen, men moun te gen kòb, men moun te gen kòb, m ba l E pa kòb ou bezwen nan men misye cheri. Misye pa nèg ki janm sere kòb ni nan pòch li bagay sa yo non. Si w bezwen kòb misye tout bon vre, la konsa pou mwen li ka ale cheri, vini la, vini la, vini. E pa kòb ou te di w bezwen? Tanpri, poukisa w fè m sa tanpri? Ou gen kòb la, ou refize di m ou pa gen tanpri. E pa fòt mwen. M pa renmen sa non tanpri. Antouka, m ale m pa rete non pou m ka al achte bagay la m te di w la. Ok cheri. Dakò. Ou wè sa misye fè m men. Shit, wè sa misye fè m. Kounye a kisa m pral manje? Yon sèl 10 000 peso m te genyen an wi. Kote misye la, misye pran kòb la l bay fanm nan men. Pa gen pwoblèm avè l non. M ap kontinye wout mwen.